Si w wè m ap mache, ou wè bouch m ap bat, e pa pou kò m ap pale, se a Jezi m. Nou trè byen, gras a Dye, pastè. E pastè, jodi a se yon plezi jis pou nou twouve nou la ansanm. Jis pou nou pale nou de dènye tan ki pral rive nan dènye tan. E avan tou, pastè, nou di Bondye mèsi pou gras li, pou amou li. E sanzatann, nou pral li yon vèsè nan liv Apokalips a, ki gen yon tèm ki vrèman enpòtan. Tèm nan li di, Las venida de Cristo está cerca. Las venida de Cristo está cerca. Nou pral li vèsè sa a, n ap li yon sèl vèsè sèlman, ki di, Y me dijo, estas palabras son fieles. Depi dat m kanpe la m ap tann li m pa ka wè l. Peyi a pa menm bon menm mete m kanpe bon la wi m pa renmen sa ditou non. M pa renmen sa menm. Ak de la chérie. M pa pi mal non. Depi maten m ap tann ou. Chè mwen m te la, m te bò lari a la menm. Wi, sa konnen m gen la. Kote w ale w pa jwenn li? Wi, depi lè l fin bat mwen aprè pou manje a la menm. Sèlman yon kote m ka mennen w, annik monte m ap mennen w kote. Di gon baz la yon patnè m gen rapid vit. Pa gen pwoblèm, e mari w. M te santi m tèlman wont pou sa. Ou konnen e baz mwen. Pa gen pwoblèm. On pitit pwoblèm, depi jou sa mesye a pa byen avè m andedan kay la. M te gentan swiv sa. Mesye a vle pran m pou timoun li andedan kay la, fè sa l vle ansanm. M pa nan tenten sa. Pandan se tan pitit, malgre sa, men fòk gade je w, men kanmenm pa fè ti bagay yo. Fò w di yo, sa w gen w gen nèt lakay ou. Swa kite avèk misye pran tout bagay nan kay la, pa anyen pou misye non. Non pitit, m pa ta janm fè bagay konsa. Pa bon an pitit. Non, pa kite misye, pa kite misye konsa. Pran lajan epi. Ou konnen pitit. Sou tab lakay la menm wi, li vin fè li vin fè reyinyon anndan an. Sou tab lakay ou a kòmsi li vin fè reyinyon sou. Ou konprann? Ah non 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 Ou wè sa m di w la. Sa vle di men menm, sa vle di men menm, m pa ka depanse kòb mwen konsa. E ou menm ki reyaksyon, kisa ou fè menm? Monchè reyaksyon m la, de twa pale a banm tou rele manzè, banm tou rele manzè. Fè sa pou wè, fè sa pou wè. Pase manzè menm, pase m pa ka konprann fanm sa. Mari la frekan. Te fè Kòmsi love sa ta pwal resikle E pa t janm fon ti, pa t janm bèl. Alo. Sa te gen lakay yo anndan an, vin pran yo. Vin pran yo pase men menm, m pa ka konprann ou menm, m pa ka ap depanse konsa mwen menm. Sa w ap di m la? Bon, lè m pa t gen kay, m pa t gen machin, ou pa t ka achte yo ban mwen. M pa t gen. Epi m pa nan pil pale anpil non. Gade, si w bezwen m, si w bezwen m w a vin jwenn mwen lakay. Ou genlè panse ke se timoun ou ye. M pral dèyè yo menm, wi, ou mèt tann mwen, m pral dèyè yo. E jan w wè m di w la. M pa prese tande sa w ap di m nan la. Tande? Eskize m. Wi bòs mwen, sa k genyen? Sa vle di, bagay la e konsa l ye. Paske manzè pa pran m pou yon moun menm, antanke yon moun k ap depanse pou yon moun. Men, patwon, Ou wè sa m di w la? Menm lè ke manzè t ap fè yon reyinyon sou do nan lakay ou, men ou wè mwen fache ou pa la, manzè lèd anpil tou, patwon. Non. Bon, moun nan se madanm ou ye, ou ka eseye konprann yon fason, rete chèche ansanm avè l. Kòman, ok, mete w nan plas mwen. Sista, kòs la pale avè w? Non, e pa mwen non, e li k ap pale lèd avè m. M reponn li tou, e pa timoun li ye. Non, menm ke sa, fè sa avè m. E gwo nonm nan pou pran nan men m. Lè w ap monte konsa, si w bezwen w pa ka pran m. Menm ki moun ap monte nan. Kòman w ta pral jere sa avèk manzè li menm si e te madanm ou? Ok, e deba n ap fè, mete w nan plas. Ok, m konprann sa w di a, men kanmenm, moun nan se madanm ou li ye, si yon bagay ke pa rete w byen, ou ka rele madanm ou, mete chita pale ansanm avè l. Men sa ka chanje, li pa konsa w ap annik reyaji, w ap eseye de bagay ta pou mande kite men. ye? Se yon ti mennaj dwòl li ye. Ah, mwen menm pitit, m kite l, moun sa yo wè depi yo fin rive yo pa kanpe sou wout menm. Ah, e konsa moun sa yo ye pitit. Depi yo fin rive yo bliye w. Ebyen se te la m konn ti vyann la cheri, ti vyann la. M konn sa. Se li m ap jere la. M konnen w p ap ret dèyè w menm. Ah, ret dèyè m, oh. Ban m montre w, ban m montre w, ou ka konnen, ou ka konnen, men m pa janm pa gen kòb nan pòch mwen, men, men. Tout sa yo e pa fo yo ye, ou wè sa m di w la, e pa fo. Ou wè sa m di w la? Sa di la patwon? Pou manzè, pou manzè li menm li vin pran m pou makak nan kay la. Ou wè sa m di w la? Men m pa ka dakò bagay sa. Patwon, an palan de sa, ou genlè bliye dosye m nan ansanm avè w, patwon. Tout bagay ap regle, tout bagay ap regle. Bagay sa gen plizyè, plizyè semèn menm, plizyè tan. Gade, wè, dènye limit, mèkredi, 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 tout bagay ap regle nèt. Mèkredi di m wi, patwon? Wi, tout bagay ap regle mèkredi. Sa vle di, ann gade byen pou nou, ann gade byen pou nou. Èske ou panse manzè ka fè m bagay sa? Mwen menm m pa janm pa gen kòb mwen menm. Ou wè sa m di w la? E jodi a mwen kiyès kiyès moun nou ye? Jodi a mwen kiyès? Ban, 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 ban. Manzè, manzè li menm, manzè li menm, manzè pa ka, manzè, gade. Swa manzè pran bagay li nan kay la oswa l fè sa l ap fè a zanmi l lan. Ou tande? Menm cheri nan lavi sa la, ou pa kretyèn. Depi ou pa kretyèn, ou ka fè nenpòt bagay. Menm cheri, ou konnen mwen menm, m pa kretyèn, m te vin Sendomeng, tout moun konnen mwen ki fanm mwen ye mwen menm. Mwen menm je m kale cheri. Non, non, pa dous. Ou wè mari m nan? Oh, e li ki sa? Ah, se avè l m ap travay. Wa nan jwèt. Oh, oh, m pa vin pou granmesi nan Sendomeng. Se avè l m ap travay, men depi ou pa kretyèn cheri, ou lage nan tout bagay li ye, tout sa k vini an pou fè l. Wè lè m la ta pale a la, ou wè m te sòti saj. Si m konn ki moun mwen ye, dèyè san m montre m monchè m pa moun. M konnen, m konnen, m konnen. M te gen zam sou mwen, m te ka gaye kaka anndan lakay li a wi. Ou konnen mwen m pa pè cheri. Ou wè zanmi m ye, m ap montre w. Oh! M pa pale. Ou konnen zanmi m ye. E konsa w te ye la? Pitit mwen, poze w pou fè bagay sa. M poze, m pa fè anyen. Just pa gen moun ki konnen m. M senp, wè m senp. M senp, men depi w konn anmède m pitit, w ap jwenn. Pa ou la frekan, m pa ka vin lakay ou, m ap pale avè w, epi pou w mete m deyò. Sa e frekansite sa. E pou nan wayòm syèl la ke ou pap kapab antre ladann, paske pa rapò avèk Jezi ou gen pou w antre. Men jounen jodi a, moun yo nan dènye tan kounye a la, moun yo pa vle asepte Jezi. Konprann? Moun yo pa vle asepte Jezi, yo fè w konnen ke si m asepte Jezi, ke e poukisa m asepte Jezi, pou m fè tout sa ke pawòl la mande a, men poukisa m gen pou m asepte Jezi? Sa m te sòti, m pa ka sòti pou legliz la pa gen moun. Ou konprann? Legliz la pa ka pa gen moun. Fò l gen moun oblije w. Ou konprann? E pou sa m t al dèyè. Ou konprann? Fòk legliz la gen moun. Sa poko anyen, sa poko anyen, sa poko anyen nan sa Bondye pral ban mwen an. Sa poko anyen, sa poko anyen nan sa Bondye pral ban mwen an. Sa poko anyen. Si w wè m ap mache, ou wè bouch m ap bat. E pa pou kò m ap pale, se a Jezi m ap debat. Si w wè de men m anlè, e pa vòlè ki friz mwen. Sa e plas pa m nan wi. Ah bon, ou konnen. Ou konnen plas pa w la. Mwen ta kote w la, depi w pa la, mwen plase. Non, pa gen pwoblèm non. Plas pa m nan plas. Non, pa gen pwoblèm non. Ok, pase. Wè. Depi w pa la nan legliz sa, e mwen ka ranplase. Non, ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm, men ou konnen. Ou konn kòman bagay yo ye menm. M te di w ke legliz la gen pou l gen moun menm. Èske w konprann? Paske mwen, m te gentan pale bagay sa avè w, legliz mwen pa ka pa gen moun. M p ap ka fè l a de grenn moun. Si kòb la tonbe, se ren pou ren pou l ye, ou konn bagay yo konnen. Pa gen pwoblèm 50 50 a, men fò w travay tou. Non, ou konnen, e poutèt sa nou te pòt an pòt, n al chache moun yo. Ah, m byen kontan, m byen kontan. Non, m pa gen pwoblèm avè w. Paske n ap mobilize bagay yo, fò n travay, n ap fè tout moun konnen kòman legliz ap fòksyone. Yo genlè panse tèt mwen pa tini. Lè m sonje kote Jezi te ranmase m, li merite pou m Bondye beni nou. Amen. Amen. De moun konn ale legliz la, men pèsonn An men m pa t pale w, m pa t di w legliz la gen moun. E pou nou pa konn sa k ap fèt la. Legliz la pa ka pa make moun non baz. Kounye a nou pa fè yo kanpe pou lapriyè. Pou sa menm nou pa fè yo priye, nou pa fè yo priye. Kounye a fò n fè yo kanpe. Mezanmi debou. Lapè Bondye avè nou. Amèn. Donk se yon plezi pou nou la aswè a. Nou nan legliz la la, donk se yon fyète pou nou tout kole ansanm la, pou nou bay la parole de Dieu. Amèn. Donk nou pral preche nan Women 3 vèsè 23. Amèn. Tout moun ki fè peche, vire do bay Bondye ki gen pou? Pouvwa. Ok. Donk, mwen se predikatè Jacob. Nou pral chante yon kantik la ansanm. Amen. Amen. Ozana, beni swa le roi, beni swa le roi, vini bon salut. Ozana, beni swa. Ozana, Ozana, Ozana. Alelouya, alelouya. Amen, Seigneur. Alelouya. Amen. Pa, Seigneur. Pa, Seigneur. E depi nou vin legliz la la, nou konnen, e se de nou menm pastè yo viv. Ou konprann sa m di w la, paske e nou se bèje yo, e se nou pou kreye aktivite, e pou pastè a ka viv. Ou konprann sa m di w la? E m pa konnen kisa nou te pote nan pòch nou la kòm ofrann, e pou nou pote pou legliz la. Mwen santi ke m vle ede nou nan legliz la, e m ap kòmanse mete e m gen pou m mete nou. M ap bay nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Legliz la vle avanse. Alelouya, alelouya. Mwen santi Bondye pale avè m pou m kapab bay. E m santi ke Dye di pou m kapab mete, sa son 4000 dola ameriken m ap mete la. Bondye beni w. Alelouya, alelouya. Bondye beni w, Bondye beni w sèvitè. Alelouya. Bondye beni w. Bondye beni w sèvitè. E sèvitè nou konsa genyen la, li pral fè 5 è, lè sa se lè pou nou ale, ou konprann sa m di w la, e ke Bondye beni w, Bondye pwoteje nou, ou konprann, e m swete ke nou travay plis. Li kraze seyè oh Bondye gade kòb nèg sa ap ranmase ou pa gen vòlè nèg sa yo non gade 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 pastè m te wè ki ta pral kay ougan avan yè a mesye. Oh mesye humm. Chè m fèk kare deyò a prefè m sèvi nan bouzen pito m ap bwè gwòg mwen nan lari pito. Bay nèg so pa bay moun gou pou yo ret anndan legliz. Kòm e predikatè yo konn sa gen, kenbe 100 goud sa nan men w. Pa fè m bagay konsa pase monchè, ba yo ren pou ren wi, 50 50 li ye wi. 50 50. Oh, pa fè m bagay konsa monchè. Ah men legliz sa e pa bò kita ki la, e pa bò kita. Kisa sa? Se 50 50. Kouman 50 50? Sa se 50 ah men legliz sa se ki 50 50? Pas. Fò met kòl, fò met kòl. Pastè, konsa w ap aji, fason w ap aji a, pèsonn moun p ap aksepte Kris. Pèsonn moun p ap vin konvèti nan legliz ou a. Mesye, n ap fè moun ki deyò a pa aksepte nou. Yo p ap tande nou. Antouka, m pral priye pou nou pou m wè si Bondye va beni nou pou nou chanje. Antouka, Bondye beni nou. Pa gen anyen non, pas. Pwochèn reyinyon ba yo p ap konsa. Dènye tan, ap viv nan dènye tan. Lè m ap gade kounya, n ap viv.